Bonswa frè m ak sè m yo, jounen jodi a la nou vin sou platfòm nan avèk yon nouvo atis la, nou konn sa l ye deja, ki sou platfòm nan deja men ki potko janm pase nan Show Ja Rule la, men nou pral prezante nou li jounen jodi a, non atis la ki se. Apeti Chay. Nou gen Apeti Chay avè nou nan kay la la jounen jodi a, nou konnen nou pral poze de kesyon pou nou ka konnen kiyès li ye pi byen paske nou potko janm mennen l chez Ja Rule. Enben, n ap jis fè li salye nou plis pou nou konnen de li. Menm jèn ki ansanm avè m yo, ede m avanse konsa tou mwen m ap ede nou avanse. Wè. Paske men anpil, chay pa janm lou. Ok. Ok, nou konn sa l ye deja, slogan an se jèn kore jèn. Ebyen nou p ap rete, nou pral antre nan kesyon yo touswit. Ebyen, nou pral swiv sa. Ok bout atis la nou konn sa l ye deja nou pral poze w de kesyon la. Avan tou, piga kesyon yo difisil. Pa enkyete w. Paske depi bagay la difisil mwen menm m bal vag. Depi w te gentan la se paske w te prè. Pa enkyete w. Ebyen ok. Ki manje prefere w atis la? Manje prefere m, m plen manje prefere paske m renmen manje. Depi w di apeti ou mèt di manje. Men le maten, mwen renmen pran ti moulen blan avèk zaboka. Wi. Ou gen rezon gwosè sa a. Manje lam anpil tou wi. Monchè, lam, m pa manje l souvan non, paske lè m al pase vakans andeyò, mwen konn jwenn li pou mwen manje lè m al a la kanpay. Men m plis renmen lè l boukannen, sitou lè l kòmanse gon ti gou mi avèk aransèl. Li bon. Atis la konn bagay wi mezanmi. M pa konn sa non mwen menm. Ebyen ok, atis la kilè w ap mennen m andeyò menm? Bon, lè w vle, depi kounya. On ti lam m pral manje sèlman. Pa enkyete w. Pa gen pwoblèm. Ebyen, nou pral pase pou dezyèm kesyon la atis la. Kisa w renmen kay yon zanmi plis? Kisa m renmen kay yon zanmi? Gon pakèt bagay m renmen wi, men sa m renmen plis se fidelite. Wè, se sa. Paske lè moun nan fidèl, li ka fè yon moun. Men pa kont, w ap jwenn moun ki pa fidèl. Men lè moun nan pa fidèl la, li ta sipoze sensè. Paske yon fwa ke w sensè, E li bon. Paske pa egzanp, si w kraze sa, ou defèt sa, e ou fè l. Ou konnen l pa bon pou w te fè l, men w fè l kanmenm. Men fòk ou avwe ke se ou menm ki fè l. Lè sa, senserite a konte tou. M konprann sa. Enben atis la nou p ap rete, nou konnen nou p ap fè anpil tan pou atis yo te kapab toujou la avè nou. Enben nou pral pase nan twazyèm kesyon an ki se, poukisa w pa t tèmine etid ou? Waw! Mwen m son moun pa ka soufri grangou. Apeti pa ka soufri grangou. Oh, sa vle di lè w t al lekòl ou te toujou swiv ou grangou. Depi m grangou, pwofesè ap fè kou m al lakay mwen. Ah bon. Rezon fè m pa t tèmine a e paske m pa t ka fè fas avèk grangou. M te fè twòp esperyans avèk grangou. Ou te oblije kite lekòl pou sa? M te oblije kite lekòl. Men nan ki klas ou te rive menm? Bon, m te kite lekòl nan filo. Ah! Lè m, apre mwen fin ale nan egzamen leta, m loreya pou lekòl mwen. Ok. Ou tou kite lekòl? M tou kite lekòl. M dakò avè w frè pa m. Ebyen, nou p ap rete, n ap kontinye. A ki laj ou ta renmen marye? Maryaj, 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 maryaj. M ta renmen marye a nenpòt laj. Ou a 70 an? De kounya a tout laj k ap vini yo. Ho ho! Ah bon, ebyen, ou gen mennaj la deja papa? Non, maryaj. Ok, ebyen pa gen pwoblèm mon frè. A ki laj ou ta Èske si ou marye w ap divòse? Non, m p ap divòse paske si m marye, m ap marye avèk tout kè m, tout nanm mwen. Ok, e sa k fè w chwazi marye a 70 an? Non, avèk nenpòt laj. Oh 70 an, paske m gentan wè si w marye kounya w ap divòse kanmenm. Paske ou twò flannè deyò a. Konbyen mennaj ou pase deja? Mennaj, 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 yon sèl mennaj. Yon sèl mennaj. Men, a ki laj ou kòmanse fè mennaj? M kòmanse fè mennaj depi tankou m pa ka konnen paske m pa sonje men e lontan sa. Atis sa kenbe sekrè an mezanmi, atis sa pa vle banm verite. Men se yon sèl mennaj mwen pase paske m pat twò jènjan. Wè m pat twò jènjan. Men pa enkyete w, ou mèt vin pran ti leson lakay la. Ok? Oh! Pa gen pwoblèm. Pa enkyete w. M ap vini kòm ou gen anpil nòt. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E lakay mwen sa rete. M ap tcheke w. Ebyen, ok. Bon, ou konn sa l ye atis la deja, nou p ap tèlman rete. Men, m pral pase yon ti dènye kesyon avè w la, m panse ke w ap bon kanmenm, pa vre? Non, sa pral depan de. Ebyen, ok. Dènye kesyon m gen pou ou atis la, poukisa ou pa janm rete ak yon fanm? Piske se yon fanm ou te pase, poukisa ou pa t rete avè l? Mwen ta renmen konnen, e fanatik yo ta renmen konnen kisa ki sa. Ok. Kisa k te vin pase? Mwen t ap viv Sendomeng, pandan m sot Sendomeng konsa, mwen te ale, alepòk mwen te ale antre Ayiti avèk radyo m, e m te ale avèk manchèt, kouto, yon pakèt bagay ki te pou itil mwen. Bon, yon jou, epi m deside mwen ale kay demwazèl la, rive m rive. Chans pou mwen, se sèlman li menm ki te lakay la. Men li t ap prepare yon bon manje. Yon bon manje, li t ap prepare yon diri avèk vyann kabrit, yon tèt kabrit li t ap bouyi lè sa. Epi kisa vin pase? Pandan li mete vyann nan sou dife, epi mwen menm m te chita, epi m gon sant k ap bat mwen. Sant vyann nan. Epi m pa konnen, epi m di, waw, bagay sa fè m sou, e m ta manje. E m grangou. Sa k vin pase? E li pa la. E sa k vin pase? Li leve, l al chache yon ti dlo. Ok. Epi l di m l ap vini. Epi m kontan. Ah, m di m pral gade sa k ap fè kè m sote konsa, kè m kontan konsa. Ok. Lè m rive, m dekouvri chodyè a. Epi mwen gade, mwen wè se yon vyann k ap bouyi. Kòm abitid mwen menm, m se yon nèg ki renmen manje mango. Epi m te toujou gen yon ti kouto nan pòch mwen, mwen menm m te Ou kale mango? Wi, dèyè mwen mango a la, vèt baton, mi baton, e klop klop, m fin ase. Paske pou manje, depi w di apeti se manje. Ok, ok. Wè. Epi kisa k pase? M rale ti kouto mwen, m ap koupe vyann, manje, koupe vyann, manje, koupe vyann, manje. Epi m fon koze. Paske vyann nan te cho. Men paske m pa pè manje cho wi ki fè m te manje vyann nan tou cho. Ok. Epi m fin manje yon bon ti kou vyann men m pran an stil pwofesyonèl. Yeah, pou demwazèl la pa konnen. Pou l pa konnen. Epi bagay la ap bat mwen toujou. Pa gen yon leman k ap rale m. Fin manje tout vyann nan. M tounen ankò. M repran ankò. Ok. Epi m rale kouto m koupe vyann toujou. Epi l ap vini klap, klap, klap. M pran yon gwo bout tou cho m voye nan bouch mwen. Epi m vin pa ka pale. Epi kè m sote tou. Malchans pou mwen, se kouto a m kite sou kouvèti chodyè a, m pran kiyè a m mete nan pòch mwen. Mezanmi. Demwazèl la vini, m kouche konsa m ap dòmi, m fè tankou m ap dòmi. Epi, kisa k rive ti grap la? Li di, cheri, sa w genyen? M di, m pa gen anyen non, m jis poze m. Li di, ou gen dodo? M di, non, m pa gen dodo non. Epi, li antre. Lè l antre, li parèt, li jwenn kouto a. Li di, cheri, sa e kouto li ye? Lè m gad nan pòch mwen, m wè kiyè a nan pòch mwen, m pa wè kouto a. Kè syèl, kè m sote! Kounye a m di, m mande l esplikasyon. Tankou m al esplike m, m di l non, se pa t mwen menm, tankou se pa t fòt mwen, men kòman, men kòman, men kòman. Kounye a la, li pa t vle padone m, paske li te di m pou fòk mwen te mande, tankou m manje vyann nan, pou m te di l sa, bagay sa yo. Li di li serye, m ka fè l wont. Depi lè a, nou tou separe, la. Depi lè a tou, m poko janm jwenn yon fi ki renmen m tou. Sa vle di ke mennaj ou kite w akoz pou yon ti vyann. Li jis fè jalouzi pou yon ti vyann ke w manje piske w pa di l sa epi paske piske sa vle di ke ou pa t fè l konfyans ase paske w manje vyann nan ou pa di l sa epi li lèse sa pase. Non, bon, sa e chwa pa l paske chak moun gen desten yo. Ok, ok. Enben, se konsa li ye. Wè. Enben atis la m kontan jounen jodi a ke ou te la avè nou, ou te sou platfòm nan avè nou ke nou gen tout fanatik sa kap gade nou la, jan w konnen an, depi w kay Djawol, tout moun toujou la pou sipòte nou, ou konn kesyon an deja, ou konn bagay yo deja, se jèn kore jèn. Sa vle di ke m ta renmen w di fanatik yo kisa yo panse de ou e kisa w ta di pou fanatik yo. Monchè. Yo toujou sipòte w. E m pa kòmanse nan mouvman lontan non. Ok. Men ou konnen, depi w ap viv fòk ou gon bagay ou chwazi pou fè. E m chwazi sa m. Men m kòmanse gen bon fanatik wi. M kòmanse gen bon ti fanatik k ap swiv mwen nòmalman paske m gen ti feyiton ki deyò la. W ap jwenn le contrôle de l'amour, tout sa yo. Ti feyiton ki pral tankou e. Nou nan epizòd 2, gon ti difikilte ki prezante pou epizòd 3 a. Men tout bagay gentan prepare nèt, se yon senp ti difikilte ki fè nou poko ka lage epizòd 3. Nou pral jere sa nan jou yo kap vini an epi pou tout bagay sòti nòmal. Ebyen mon frè, bon map ouvè yon pòt pou ou, pa gen pwoblèm. Depi ou te gentan vin prezante kay Djakout le Grand la, pa gen pwoblèm, tout bagay ap ok pou ou. Ok? Semèn kap vini m panse ke tout bagay ap nòmal. Yeah, map mande nou fanatik mwen yo pa. Pa neglije ale abòne avèk chanèl mwen an. Pa neglije abòne avèk chanèl mwen an. Abòne ansanm avèl, Apeti Chay. E ba nou love la, kòmante, ba nou tout sa ou wè ki esansyèl ki gen rapò avèk sa nap fè a. Ede nou, sipòte nou jan w kapab. Pataje videyo a pou nou avèk fanmi w, zanmi w, menm ènmi w lap bon pou mwen. Pataje videyo a, epi tout bagay ap nòmal pou mwen.